ye tout fanmi mwen yo, tout zanmi mwen yo, se zanmi w Dalou. Mwen ta swete ou te pase yon bon semèn. Jodi an mwen pral vin montre w kòman pou nou dekore twalèt lakay nou. Avan nou kòmanse, ban nou montre ou twalèt lan. Li pa tèlman gwo, bathroom sa se yon bathroom mwen genyen anba, se sa nou rele powder room, but li gen yon full shower ladan li malgre se yon powder room li ye. Lè nou gen moun ki vin wè nou pou yon ti kou de tan, se bathroom sa yo itilize. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou nou kenbe bathroom nan bèl, clean e santi bon, paske se li menm ki fè premye enpresyon lè yon moun vin lakay nou. Zanmi mwen yo, kontinye gade pou nou wè kòman m ap fin dekore twalèt lan. Mwen gen enpresyon w ap vrèman renmen l. Jan nou tout konnen deja, nou toujou mete yon rido plastik pou enpeche lòt rido yo pa mouye lè n ap benyen nan douch la. Lè mwen fin mete rido plastik lan, mwen mete rido blan sa yo ki se rido pou benyen, yo fèt an twal. Nan rido blan yo, mwen gen 2 ladan yo. Mwen te fin mete youn, paske rido an fen anpil, mwen pa te achte l chè, se nan Home Goods mwen achte li pou sèlman 6 dola. Mwen mete 2 pou l parèt pi près. Mwen gen kwochè sa yo mwen achte nan Amazon, mwen pral mete youn nan chak bò douch la. Men yo, yo trè bèl, youn nan chak bò. Kounye la, m ap retounen avèk on lòt rido, m ap pral mete l byen wo, prèske touche silin nan. Rido sa yo, mwen achte yo nan Burlington. Silteplè, fon ti peye atansyon pou wè sa m ap di w lan. Mwen plase rido an deyò douch la. Epi lòt rido ki kenbe rido pou benyen yo plase andedan douch la. Paske rido sa yo fen anpil, mwen itilize 4. Si m t ap itilize rido ki près, mwen t ap itilize 2. Rido sa yo mezire 96 pous. Lè ou menm w ap achte, mezire silin ou avèk atè an pou konnen ki longè rido pou w achte. M ap di yon gran gran mèsi a nou tout ki deja abòne a chanèl lan epi ki ekri bèl ti kòmantè pou mwen. Mèsi bokou. Si se premye fwa w gade chanèl lan, byenveni. On lòt fwa ankò, non mwen se Dalou. Mwen fè videyo pou montre kòman pou w dekore kay. Si ou enterese sou jan de videyo sa yo, silteplè abòne, pa ale san ou pa abòne. Epi peze ti klòch lan pou yo ka fè w konnen chak lè mwen mete yon videyo. Se konsa ou ka sipòte chanèl lan, se konsa pou n fè chanèl lan grandi nan kominote ayisyèn nan. Simaye, separe videyo sa avèk yon zanmi, yon fanmi ou panse ki ka enterese, ki ka benefisye de chanèl lan. An nou sipòte youn lòt ayisyen, ayisyèn nan kominote an. Sou tèt twalèt lan, m ap mete yon small kabare mwen achte nan Home Goods. Apre sa, m ap itilize ti vè sa. Ti vè sa, se yon vè ou ka bwè dlo, men m ap itilize l pou yon vaz. Ti pake flè sa, mwen achte l nan Michael's, m ap itilize li. Apre sa, m ap itilize balèn sa ke mwen achte nan Home Sense. Li santi bon anpil. Twazyèm bagay m ap mete nan kabare sa a, se ti poupouri spray sa mwen achte nan Amazon. Se yon spray ou itilize pou spray nan bòl twalèt lan avan ou chita pou fè nimewo 2. Lè ou fin fè nimewo 2, se kòmsi w ap kite twalèt lan santi pi bon ke lè w t al ladan l lan. Mwen twouve li trè bon pou nou kenbe youn nan spray sa yo nan valiz nou tou. Se dekwa si n ale nou on kote nou bezwen fè nimewo 2, at least n ap kite twalèt moun yo santi bon tou. Se mwen menm ki mete ti bagay klere sa sou kouvèti an, se kouvèti an tou nwa. M ap itilize spray sa pou mwen clean revèy lan. Spray an, m achte l nan Amazon. Kounye a, an nou vire nan lòt bò an pou nou kòmanse mete sèvyèt. M ap kòmanse pa mete sèvyèt blan sa a ke mwen achte nan Home Goods. And then we're gonna glam it up. M ap itilize bèl ti sèvyèt sa yo ki gen bèl ti bagay eklere sa yo ladan. M ap itilize yon lòt nan lòt bò an. Epi yon twazyèm nan mitan. Men vwala, se konsa nou aranje sèvyèt yo. Sou bò senk lan, m ap kòmanse avèk de kabare sa yo mwen te achte nan Burlington. E de boutèy sa yo pou kenbe savon avèk losyon ki ale avèk kabare ki sou twalèt lan. Mwen achte yo nan Home Goods. Paske sèvyèt nou mete yo pa sèvyèt pou itilize, se sèvyèt pou dekorasyon, n ap itilize ti papye sa yo ke mwen achte nan Amazon pou vizitè siye men yo lè yo vini. Yo vrèman bèl. Nan lòt kabare an, m ap itilize vaz sa a ke mwen te achte nan Macy's Backstage lontan de sla. Epi m ap itilize flè sa yo ke mwen te achte nan Joann. Epi, m ap mete lòt ti flè an woz ki menm jan avèk flè ki sou twalèt lan. Dènye bagay m ap mete, se spray sa a ki pou twalèt. Sonje sa m di nou, li vrèman enpòtan pou twalèt nou non sèlman bèl epi santi bon. Nou fè yon ti spray tout fabrik lan e espesyalman carpet lan pou spray an rete nan twalèt lan. M ap itilize ti carpet ki piti sa a paske mwen gen ti gason, yo pipi tout kote, so m pa bezwen nan lave carpet tout lajounen, gwo carpet, so m itilize yon ti carpet ki piti. Men ou menm, itilize gwosè carpet ki fè w plezi. Men bokit mwen pral itilize pou fatra lan, mwen achte li nan Home Goods. Men bwòs lan mwen pral itilize pou clean twalèt lan, mwen achte li nan Home Goods. Li vrèman bèl, men fò toujou ap siye tèt lan pou l pa wouye. Akoz de sa, mwen pa tèlman renmen li, so m pa ta ba w konsèy achte l unless si w gen tan pou kontinye ap siye l tout lajounen. Men sa mwen itilize pou mwen mete papye twalèt mwen, li gon ti plas anlè pou m mete telefòn mwen lè mwen nan twalèt lan. Mwen achte li nan Amazon. M ap mete link lan oubyen kòm nou di sit pou tout bagay mwen achte nan Amazon yo nan description box lan. Epi pou lòt videyo m yo, eskize mwen, mwen gen anpil sit mwen te di m ap mete, mwen pa t mete yo. Ou mèt retounen al tcheke tout sit yo anba videyo yo kounye a la. Kèlkeswa sit oubyen link m te di m ap mete, kounye a yo anba videyo yo. Al tcheke yo pou mwen silteplè. Mwen itilize tablo sa kòm yon enspirasyon pou mwen chwazi dekorasyon pou mwen mete nan twalèt lan. Dènye dekorasyon m ap mete se bèl dekorasyon sa ki mete nan douch la. Kounye a mwen fin limen balèn yo, nou fini. An nou gade tout dekorasyon yo ansanm. ou te renmen dekorasyon sa, peze pous anlè an epi mete yon ti kòmantè anba a pou mwen. Pa bliye share videyo sa avèk yon zanmi, yon fanmi e nan social media paj ou tou. Mwen di yon gran mèsi paske w te pase vizite nou jodi an. Pa ale san ou pa abòne epi peze ti klòch anlè an pou pa rate okenn nan videyo m yo. Mwen te vrèman kontan pou m te la avè w. Mwen pa ka ret tann pou m wè w nan lòt videyo ankò. A la prochèn. Bye bye! Mwah!